peyi a, nou di yo, an nou avanse ansanm. An nou definitivman jwenn yon isi a kriz sa ki deja dire twòp, ke popilasyon an se li k ap peye konsekans yo. Pou sa ki gen a wè ak mèsenè yo, Lapolis Nasyonal Dayiti, lame a deja ansèkle yo kote yo ye a. Nou gen bon nouvèl, paske jan m te di maten an, akt barbar sa a li p ap rete enpini. Mwen pral kite nou pase kòn nan a DG PNH la, li menm ki pral ban nou plis eksplikasyon sou kouman nou ap pwosede pou nou pèmèt popilasyon an konnen ki moun ki komèt ak sa a. Kote yo ye, kote yo soti. Mèsi anpil. Mèsi bokou, PM. E jan PM nan di l lan, selon enstriksyon nou te resevwa depi yè, lapolis la, nan menm lye doperasyon yo, te kontinye ap pourchase mèsenè sa yo. Nan wout pou yo evade, pou yo kouri, pou yo kite zòn, pou yo kite sèn de krim nan, nou bloke yo. E depi yè swa, n ap batay avè yo. Gon kantite ki te refijye o nivo de Laboul, Pèlren, padon, Pèlren. Nou angaje batay avèk yo. Gen 4 ladan yo ki tonbe. Gen 2 ladan yo ke n entèsepte, ki sou kontwòl nou. E gen 3 polisye ke yo te pran an otaj, ke n rekipere. Nan minit ke m ap pale avèk nou la a, lapolis lan angaje nan batay avèk asayan sa yo. N ap pourchase yo pou ke swa nan echanj yo jwenn sò nan echanj de tir yo tonbe, oubyen swa nou apreyande yo. Pousuit la ap kontinye, lapolis la detèmine pou l fè travay de pwoteksyon e de sèvis ke l gen pou bay popilasyon an, e nou deplwaye pou ke lòd renye nan vil la, kèlkeswa tantativ ki fèt pou met dezòd, lapolis ap toujou la pou l redrese labalans e kontinye travay pou fè renye lapè malgre sitiyasyon difisil ke n ap viv kounye a. Mèsi. Nou salye tout moun. N ap raple ke nan tout mezi ki pran pou jounen an, nan tout mezi ki pran pou jounen an, PM nan sot raple yo ke nou nan yon sitiyasyon ase espesyal kote gen yon prezidan an fonksyon ki eli e ki an plen fonksyon, li gen yon bann mèsenè ki soti aletranje e yo rantre lakay li, yo egzekite l. Donk nan entèval la, genyen anpil mezi ke premye minis lan sot anonse. Men nan tout mezi yo, nou raple w ke genyen yon etadsyèj ki pran maten an. Alò etadsyèj la li menm kisa l ye? Se yon mezi ke gouvèneman an pran, ki pran pa rapò a yon sitiyasyon de gwo danje, de gwo peril. Alò, anndan gwo danje sa yo, jisteman, ou genyen youn nan karakteristik yo, se ke w kapab genyen de kò etranje ki rantre sou pwòp teritwa pa w, e se nan kontèks sa w pran yon etadsyèj, e ki menase souverènte peyi an, ki menase sekirite peyi an. Se egzakteman sitiyasyon sa a nou gen la a. Sa vle di ke ou genyen jodi a yon chif X de gwo nèg ki gen gwo zam e mesye yo debake sou yon teritwa ki pa pou yo, yo pa ayisyen, se vrè ke yo gen de ayisyen avèk yo, daprè sa ke premye minis lan sot di nou e ki rapòte pa chèf polis la e polis k ap goumen sou plas yo, men raple nou ke se kanmenm sa n ta ka rele de etranje yo ye ki pale anglè, ki pale espanyòl, ki rantre nan ka yon prezidan eli anndan lakay li, li pa gen anyen l te fè pou l te merite sò sa ke yo ba li a. Donk, an se sans, nou raple w ke yon eta de syèj, li gen plizyè aspè ladan li. Li gen ladan li youn nan aspè yo, se li gen kouvrefe ladan. Se sitou la m te bezwen rive avè nou, ke kouvrefe a, li gen yon kote tou ki lye a laprès, pa egzanp, e kote laprès, e wè nou reyini antre nou, li gen de bagay ke li pa ka di, men nou menm nou pa vle anplwaye mo kontwòl de laprès la, paske se egzakteman sa eta de syèj la ye, poukisa? Pou evite konfizyon. Men kisa k kapab rive, jisteman, se ke ou gen tout yon jounen kote ou gen yon bann asayan k ap goumen avè w, epi sibitman ou genyen de medya ki di tèl bagay, epi jisteman sa pèmèt asayan sa yo se yo ki sove yo kite teritwa. E se sa ki biza nan kominikasyon, e se sa k fè kominikasyon gen sa yo rele yon etik avèk yon deyontoloji. E donk, yon eta de syèj, jisteman, li rantre sou teritwa etik a deyontoloji sa, li mete yon veto. O nivo di gouvèneman, se pa entansyon nou pou mete veto, men la nou ranvwaye vrèman a moral e a deyontoloji metye an, kòm mwen menm se fòmasyon pa m tou, pou nou konnen ke genyen de enfòmasyon k ap veyikile notamman sou rezo sosyo ki p ap an favè sa k ap fèt la. Paske lapolis aktyèlman pandan n ap pale la, l ap opere jouk li jou jiskaske nou jwenn tout moun yo, kèlkeswa kote yo retranche, paske se sou teritwa etranje yo ye, sou teritwa ayisyen ki pa teritwa pa yo, yo vin nwi, anmède yon prezidan ki eli. Donk se lojik ke y al chèche yo, yo pran yo kote yo ye a e ke yo bay eksplikasyon a lajistis. Donk se an se sans li enpòtan pou m atire atansyon nou ke sa k pi enpòtan pou nou, antre nou, se petèt mwens laprès paske nou refere nou a dabò a pouvwa laprès, ke nou fè anpil konfyans, ki ede nou dayè depi maten la, nou wè laprès jwe yon gwo wòl, men nou fè konfyans tou a deyontoloji metye an pou nou konnen ke anndan eta de syèj la, li pa yon bagay enpoze pou nou menm, men li rete enpòtan ke nou teni kont de etik metye an pou ke gen de enfòmasyon k ap veyikile, notamman sou lè rezo sosyo pou evite l. Men kouvrefe a, m ap raple nou ke nou nan kouvrefe. Se youn nan karakteristik eta de syèj la. Kouvrefe a, sa vle di ke, pa egzanp, aswè a la, lapolis ap opere. Donk, gen yon seri de moun, apa ke se jounalis ou ye, kote ou gen yon badj sou ou klèman idantifye, pa gen okenn pwoblèm, se nan kad travay w ap fè. Ou se medsen, gen yon seri de metye, gen yon seri de moun ki te gen de djòb yo pral fè, moun nan idantifye l, m kwè ke lapolis kapab antann avè l, men gen yon seri de lòt moun, se ret lakay ou, ou pa gen okenn enterè pou w ap sikile nan lari a, paske se eta de syèj e se kouvrefe. Gen yon karakteristik de eta de syèj la ki se lame ki ranplase otomatikman le rôle de la police. Nou pa gon, la jodi an, eta de syèj ou genyen an, se yon kote, yon eta de syèj kote gon koabitasyon lame e lapolis. E donk li ekstrèmman enpòtan pou nou note ke lame travay avèk lapolis dan le kad de desizyon sa ki pran pou sekirize teritwa a, paske moun ki tiye prezidan an, rèv li se kreye kawo. Tandi ke wòl gouvèneman an li menm se asire kontinwite de Leta. E donk la kontinwite de Leta li pa lye a kawo, li lye a on prensip de swivi kote souverènte peyi an ki menase pa dè mèsenè, li kontinye fonksyone e an menm tan ke mèsenè sa yo, yo rann e choz a la jistis. Donk m kwè ke se petèt sa pou nou note pou nou, enpòtans eta de syèj sa ki dayè ap dire 15 jou. E se paradoksal, se yon peyi difisil Ayiti, apa ke nou nan eta de syèj, pa bliye, nou nan tou yon sitiyasyon de kovid 19. Fò n pa janm bliye sa, paske m toujou raple nou sa, jodi an menm si nou wè m pa gen mas, men mas la la, fò nou toujou kontinye pwoteje tèt nou. E n ap pwofite okazyon, kòm se premye fwa m pale, apa tout entèvansyon PM nan fè, pou nou prezante peyi an, nasyon an, senpati li e a fanmi prezidan an ki viktim E nan kad travay li, pou tout efò l te fè pou demokrasi e pou konstwi yon peyi, li mouri. pou apeprè tankou yon ewo ke l te renmen, Jovenel Moïse, ke l te renmen, se te Dessalines, li mouri apeprè menm jan avè l, des siècles après. Donk se sa l'histoire d'Haïti. E m kwè ke c'est un combat à faire pou n pa retounen dans des chefs d'État k ap mouri nan pòs yo ankò. Se le dialogue, jan PM nan sot di l. Merci beaucoup. Bonne soirée. Mèsi.